Amis téléspectateurs, bonsoir, bienvenue sur Haïti TV, nan show paw la ke w renmen anpil la, se Sport Mag. Nou konn sa l ye deja, se mwen menm, Woody Lormera epi Steph Guillaume ki toujou pote gwo show sa pou ou. Tankou m te di semèn dènyè, m pa t gen Steph, Steph ki te an vwayaj, m te pwomèt nou mesye a t ap tounen, alò Steph ki de retour, m p ap pran anpil tan pou m salye mesye a pou m di l bonswa. Steph, fò n di ke ou te manke nou anpil, bienvenue nan show la, show paw la, ou pa t la, ou te an vwayaj, ou de retour, kòman nou ye menn? M ap salye w, Woody, e n ap salye tout telespektatè yo vrèman ki pa t gen posiblite wè m, men kanmenm, e menm si m pa t la, ou la ou t ap fè travay la, fò m felisite w, ou fè yon trè bon travay, e kòm se mwen menm ki te la tou. Donk, mwen kontan pou m retounen avèk nou e ke nou pral pase yon bon moman jan nou konn kòmanse fè l deja a, epi pou nou pote mesaj yo bay moun yo. Tout à fait. Alò, Steph, ou pa t la e nan studio, men ou te kenbe moun yo update, man, de tout sa w t ap fè. Alò, e n ap oblije, nou pral fè yon ti kòmanse show avè w tou piti, men nou p ap bay anpil enfòmasyon paske nou gen anpil lòt enfòmasyon nou pral bay epi pou nou retounen avè w. Steph, ou te an vwayaj, ou te an Espay, man, kite m felisite w, byen ke w pa t la, m felisite w, man, m te proud of you, paske w fè gwo eksplwa sa. M te di sa nan show a le plus souvent, ou toujou di nou menm foutbolè yo, man, e lè n fin jwe n pa janm fè anyen, e nou pa janm gen kapasite pou n fè anyen. Alò, n ap lanse yon lòt mesaj ba dirijan foutbòl, moun k ap fè foutbòl nan peyi a. Alò, montre ke jèn sa yo ki t ap jwe foutbòl, ki pa jwe ankò, nou toujou gen bagay nou ka fè. Ou te nan Marseille, ou te an Espay, man. Kòman sa te ye, man? Monchè, man, se yon, nou pa t gen posiblite fè l antanke jwè lè nou te sou teren foutbòl la ap jwe. E kounye a nou pran yon lòt chemen ki se antrenè a. M panse vrèman se yonn nan eksplwa ke, yonn nan pi gwo eksplwa ke m fè, m genyen, ou konprann, se yon favè. Jiska prezan. Jiska prezan, hein. Se yon favè, se yon benediksyon, m pran sa a kè anpil. I don't take that one for granted at all, man. Paske sa was something, Was crazy. Something else, yeah. Alò, Steph, so, yeah, epi, bon, ou konnen avèk FC Barcelone, e ki gen yon eskol la isit an Florid, e m gen posibilite fè pati eskol la sa, ki se youn nan antrenè k ap fòme jèn isit. E aprè sezon ke m te fin fè, mesye yo te chwazi m antanke youn nan antrenè yo ki pou ale e fè, nou fè yon ti fòmasyon, nou pran yon fòmasyon pandan 3 jou avan tounwa entènasyonal lan fèt. Wow. Se te egzakteman nan La Masia, kote Masia ye an. E, men nou te desann avan yon kote ki rele Cambridge. Se la nou desann epi apre sa nou travèse nan Masia. Masia rele dabò, se Ciutat Esportiva. Se anndan Ciutat Esportiva La Masia li menm li ye. La tou gwo ekip la li antrene nòmalman, lòt jèn yo pral gen posibilite pou nou wè sa. Avan nou kontinye pale sou sa, ban n envite moun yo pale de kòman Ciutat a ye, kòman La Masia ye avèk Edmilson. Ann envite moun yo swiv. Ann al gade sa. Mi nombre es Estefan Guillaume, estoy aquí con Edmilson, Edmilson va a mostrarle un poco cómo va la Masía. Profesor, ça va? Ça va, tout va bien. On parle français o en espagnol? Español, francés. Bueno, hablamos en español, aló. Ouais. Entonces, estamos en la ciudad deportiva de Barça. Aquí, como todos saben, hay nueve campos. Hay cuatro para centro de formación, dos de competición y tres para el profesional y uno para el Barça B. Entonces, todo lo que consiste de formación de fútbol femenino, de niños de 8 hasta 20 años, está todo aquí. Luego hay un pabellón de fútbol sala y también de básquetbol y de handball. Y luego hay dos campos para el equipo principal, pero se consiste todo, el Barça, todo está aquí en el Camp Nou. Bueno, y la Masía es aquí que quedan los niños a estudiar, comer y todo. Sí, la Masía está ahí, hay sitio para 120 niños, pero actualmente hay solo 92 niños que están ahí alojados. La mayoría son niños de España mismo que están viviendo ahí. Bueno, bueno, entonces, estoy muy contento de aquí. Yo también. Ey, a ver si impresionante. A ver si nos vemos pronto en Haití. Conmigo en Haití. Un gran abrazo, saludos. Nou envite moun yo swiv entèvyou a paske Edmilson se youn nan jwè Brezil ki chanpyon avèk Brezil an 2002, ki jwe pou ekip Barcelone, ki se youn nan anbasadè ekip Barcelone nan. Donk, nou jwenn misye, nou di, ah, Sport Mag la, nou pa ka kite l ale konsa. Men se kòm pou te santi w, men w ap entèvyouve yon gwo jwè, yon lejann konsa, kòm Edmilson. Lè w ap fè apwòch la avèk misye, kisa misye di w? Misye aksepte, e byen ke te nan Masia, ou a, kijan w apwoche misye pou fè ti entèvyou sa avè l? Paske te gen anpil jounalis sot bò a menm. M dakò, wi. Se, bon, se, m kapab di se foutbòl lan, paske gras a Dye, m gen posiblite pou m te monte teren foutbòl ap jwe kont li, lè yo te al jwe Brezil, kont Ayiti, nan match lapè an. Misye sonje w? Wi, l sonje m nòmalman. E li vini isit deja, vin nan Escola, kote ke n chita, m sonje li te remèt m yon twofe tou, ke m te meyè antrenè ane an. Epi m vin rejwenn li ankò, okontrè, se li ki vin salye m tout bagay, l sonje mwen. Epi se konsa, se pa, paske gen anpil jounalis la, ou pa ka ap jwenn li fasil. Epi pandan m ap pale avè l konsa, m di, poukisa m pa pran yon imaj? Se Sport Mag ki la tou, ou konprann? Epi se konsa nou tou fè ti pale an. Men se yon eksperyans nòmal. Se sa m di, men, e dlo ap soti nan zye m, men, e m ap di fanatik yo. Non, men, se yon bagay, yon gwo eksplwa sa ye, men, lè m di ke, kò m fè chè de poul, men, e pou n rive nan nivo sa, e pou kote n soti, e anpil moun minimize n, men, e pou n rive nan Masia, kote Leo Andrés e Messi fòme, e kote Gérard Piqué, Xavi, Iniesta, men, se pa yon mens afè, men. Non, ditou, men, paske jan de eksperyans sa, se pa, sa plis ke foutbòl, hein, sa plis ke foutbòl. Nòmalman, nòmalman. E m eseye aprann fason ke m kapab aprann, paske nenpòt sa li a, nenpòt ti detay ke y ap montre a, mwen menm, m eseye aprann fason ke m kapab, epi m ka pataje l avèk moun ki aksepte tou pou m pataje l. Fò m di w, se yon tounwa entènasyonal kote gen apeprè 44 ekip foutbòl ki se Barcelone sèlman, ki nan diferan peyi. Epi se la vrèman ou wè tout eskola sa yo rasanble ansanm. Te gen plis pase 1500 timoun. E y ap manje nòmal, y ap antrene nòmal avan ke yo jwe. M panse se yon bagay ki te trèman, vrèman, vrèman byen òganize. E m panse moun ap gen posiblite pou wè ti imaj sou sa. Men kòman ekip ou a pase, Stéphane Guillaume? Nou soti sizyèm sou 44 ekip. Waw! E fò m di w se yon chanpyona ke m te ka ranpòte nòmalman. Paske poukisa? Jan de chanpyona sa yo, lè w ap fè jan de ekip sa yo, ou gen 12 timoun nan ekip ou, kèlkeswa jan timoun nan ye, ke l bon, ke l pa bon, l oblije jwe. L oblije jwe. Ou konprann? Donk sa vle di pou w kontwole minit timoun nan, pou paran pa fache sou ou, ou oblije mete timoun sa yo jwe. Alòske gen timoun ke m genyen, m panse gen sèl 6, alò se 7 kont 7, m gen 9 jwè, m kapab di a 7 a 9 jwè sa yo, m te kapab ranpòte chanpyona a nòmalman. Donk lè m mete chanjman ke m mete yo, e yo pa reponn avèk jwè ki te gentan kòmanse yo. E depi yo monte, se lè sa a ekip mwen toujou pran gòl kont ekip mwen an. Donk, se la m panse ke m pa gen posiblite ranpòte. Men apre sa, m kapab di w, se si ke m te gen yon ekip kote ke tout antrenè Escola ki ap viv an Espay, nan Masia menm, depi ekip mwen ap jwe, e bon, si moun yo vle, yo kapab al mande moun ki nan Escola Florida a. Depi ekip mwen ap jwe, enben, tout moun, se pou yo vin chita pou yo gade ekip mwen k ap jwe. E pa paske mwen menm non, se paske m gen 2 jwè ki, youn ki fèt Meksik, men k ap viv Houston, epi gen yon lòt ankò k ap viv Houston, men m kapab di w 2 jwè sa yo te chanpyon ane pase. E youn ki rele Juan Pablo, m si e sèten jwè sa a, mwen menm depi l kontinye jwe, sonje non sa a, Juan Pablo. Mesye, ou di. Bagay ekstrawòdinè. Sa se pwofesyonèl. Tout antrenè yo vin chita pou yo gade Juan Pablo. Maestro, hein. Ki laj misye? Misye gen 12 an, apèn pral gen 13 an la. Wow. Men, m pa konnen, men. Misye, ah, m pa konnen, men. Men kanmenm, kanmenm, se pa sou 44, e sou 44 ekip, men ou soti sizyèm, Sizyèm, yeah. Se yon eksplwa. Se yon eksplwa, se yon eksplwa paske pami tout antrenè yo vrèman ki deplase avèk, se swa Escola oubyen nan lòt kategori yo, se kategori pa nou an ki soti pi wo. Donk gen lòt ki soti 12èm, 13èm e 15èm. Donk nou menm nou soti an sizyèm. M panse vrèman avèk Juan Pablo sa m ap di w la, epi yon lòt la ki rele César, 2 jwè sa yo. Nèg yo fè diferans. Yeah, yeah. M panse nèg sa yo ap jwe wo nivo avèk nou. A ki espwa èske kankou y ale nan tounwa sa yo bay bèl prestasyon, èske gen posibilite tou pou ale nan La Masia? Juan Pablo an, Juan Pablo an, e gen, yo gentan pale avèk paran l deja. Li gen 13 an kounye a, yo poko ka mennen l nan La Masia. E se lè l gen 15 an, lè sa a misye ap retounen an Espay pou li al chita kò l kareman nan La Masia. Misye, misye, ou di, pa gen mo pou mesye sa. Men èske gen paran, lè w di gen paran pou ale pou pa fè, èske tout paran timoun sa yo, tout fè vwayaj la? Tout paran yo nèt fè vwayaj yo. Depi se timoun ki ale, tout paran yo ale pou sipòte timoun yo. Men se la m panse vrèman, gen, nou menm an Ayiti vrèman, bagay la ka parèt, pou n jwenn chans sa yo, li pi piti, li pi fasil pou lòt moun sa yo jwenn plis chans ke timoun yo eklate ke pa nou yo. Paske sa yo manke, yo mande anpil depans. E tout vwayaj yo, se paran yo ki fè yo, se yo ki peye tout bagay, yo ki peye otèl, yo ki peye tout bagay nèt. Ou konprann? Escola li menm Barcelone, se resevwa yo resevwa w, epi yo provide ou sa ke yo pwomèt ou, ke pa egzanp se bis la ap la pou yo mennen w ale, e manje ap la, alòske paran yo, yo menm se yo ki peye manje tout bagay nèt. Donk la vrèman nou menm an Ayiti, vrèman pou youn oubyen de jwè jwenn posibilite pou rive nan nivo sa, men li difisil pou nou. Men m konnen nan ekip ou a ou gen isi Stéphane, gen kèk ti Ayisyen ladan l, men èske nan gwoup sa ki t al La Masia pa t gen Ayisyen? Pa t gen Ayisyen ditou. Sa k fè sa? Pa t gen Ayisyen ditou nan, bon, ou konnen. M pa konnen si. Èske se pwoblèm ekonomik oubyen. Sa ka konte tou paske l koute, hein. Pou apeprè 2 semèn ou gen apeprè 5 a 7 mil dola pou depanse. San mete lajan ke w ap depanse pou achte manje pou tèt pa w, pou otèl pou desann, donk tout sa yo. Donk sa vrèman koute. Sa m panse ke se yon bidjè de 20, 20 a 25 mil dola. Anpil lajan. Epi pou peye tikè w ankò tout sa, donk se pou peye sa yo ki vrèman expensive. Alò, e fò n di w ke bravo Stéphane. M panse ke Ayisyen k ap gade la, e nèg sa, m panse ke se moun k ap travay pou le peyi, k ap fè valè Ayiti. M panse ke se nan sa pou n envesti. Alò, menm ki se yon biznisman, nou wè w genyen devwa pou w vin sponsor show sa. Pa kite sèlman T-Mobile, ki se yon konpayi etranjè ki vini k anbrase sa mwen menm avèk Stéphane ap fè a. Alò, ou menm ki se, ou gen yon biznis, ou se yon biznisman, m panse ke ou kapab sipòte d'une manière ou d'une autre nan sa n ap fè a. Alò, ou kapab wè Stéphane ki al briye drapo Ayiti. Paske Stéphane, fò m di w ke fè m fyè lè m wè w gon kote w fè yon foto avèk drapo ayisyen an nan men w, men. Men, monchè, m di, m ap vwayaje, m pa ka vwayaje pou m pa vwayaje avèk drapo Ayiti, men m defann peyi a deja, kon moun vle pote, ou vle pale de peyi a, paske ou fèt nan peyi a, ou wè peyi a pa bon, ou pa vle fè sa, sa se ou menm. Men mwen menm, e devwa pa m, si m kapab leve drapo an, kote ke m ale an, kèlkeswa kote l ye an, poukisa pou m pa fè l? M al nan Camp Nou, nou vizite Camp Nou, nou vizite museum yo, mezanmi, mesye, twofe ekip sa a ranpòte. Donk, tout kote m ap pase, drapo m nan men m. Donk, lè moun ap gade, gen moun ki vin fè foto avèk mwen, jis kenbe drapo an. Jwè, timoun yo, pran drapo a nòmal pou yo fè drapo, pou yo fè foto. M al nan Camp Nou, menm bagay la, museum, menm bagay la, m al nan La Masia, m antre andedan La Masia, drapo m nan men m nòmalman. Nou nan suite a kote chanpyona ap dewoule a, drapo m nan men m, m mete mayo Senmak mwen sou mwen, m met mayo akademi m sou mwen. M panse l te nesesè, l te enpòtan pou m fè sa paske mwen menm se la m ka defann peyi a, m ka montre peyi a. E Steph, men èske w te gen chans pou w wè Messi, pou w wè Piqué? Paske yo di m ou te wè Piqué, mwen pa gentan pale avè l, men Messi, lòt nèg sa yo, mwen gentan wè tout ekip la. Ou wè tout ekip la? Wi, y al jwe Juventus, yo jwe kont Juventus, lè yo retounen la nan demen. E se la, se la, se lè sa final la t ap fèt, nou gen chans rankontre tout jwè sa yo, nou wè tout jwè sa yo, Messi, Piqué, Piqué se li menm menm ki ki remèt twofe chanpyon yo. Donk nou gen chans pou nou wè mesye sa yo hang out avèk yo tout bagay nòmalman. Wow. Alò, e mezanmi, fò di ke se yon bèl eksperyans, e alò nou menm ki paran, e envesti nan timoun yo, men envesti paske ou pa janm konnen, on ne sait jamais, paske nou pa an Ayiti, Ayiti bagay yon ti jan pi difisil, men isi nou gen plis posibilite. Envesti nan timoun yo, si yo renmen foutbòl, pouse yo, fè sa n kapab paske on ne sait jamais, n pa janm konn ki kote yo ka rive. Alò Stéphane, fò n di n ke du bon travail, m felisite w menn, e se te yon bèl toune menn, 2 semèn an Espay, nan La Masia, ou al nan kan nou an. E avan m fèmen e parantèz sa, men kòman kan nou an ye menn? Kisa w wè de stad sa menn? Kan nou an se la, se la, se sa k fè yo fè mize m nan, mize a se la l ye. Se la l ye nan kan nou an. Tout twofe yo, balon dò Messi yo, e soulye dò l yo, tout twofe ke Barcelone, tout bagay sa yo devan m, e m ap pataje l avèk moun yo tou. Donk, ou eseye pran l paske gen anpil moun tou ki vin vizite. E m panse vrèman an Ayiti nou gen yon stad Sylvio Cator kote ke nou menm tou nou te kapab fè lajan avè l. Paske nou menm nou gen chans antre nan stad lan san nou pa peye antank antrenè oubyen jwè yo. Men moun ki vin vizite stad lan, chak moun k ap antre pa tèt se 25 dola at least. Pou w antre, jis pou w antre pou w al vizite anndan. 25 dola. 25 dola. E anpil moun chak jou, m panse nan stad Sylvio Cator petèt si yo te kapab fè sa tou, e mete, mete. Bon wi, si yo te kapab. Wi, si yo te kapab, ou konprann. Mayo Stéphane ta sipoze la, foto nou. Wi, foto, jwè yo, ansyen jwè, ansyen gan, ansyen balon foutbòl, byen lontan. Tout jan de bagay sa yo, wè. Donk se la mize a ye, se la tout twofe yo ye, se la tout bagay Barcelone yo ye, chita kò yo la nèt. Donk, E m panse vrèman se. Yon bagay ineksplikab. Bravo Stéphane, m panse ke e sou 44 ekip, ekip Stéphane Guillaume ap antrene a soti e sizyèm. Alò fò n moutre ke gen talan e se Stéphane k antrene timoun sa yo ki fè yon pakèt tan ap antrene yo, k al nan La Masia a ki pa desevwa. Alò e Stéphane ki sot fè yon gwo eksplwa, bravo Steph Guillaume, m panse ke nou menm e ki gen chans ka wè Stéphane kèlkeswa kote a, e bal love la, fèl konprann ke lap fè yon travay ekstraòdinè, epi vin envesti nan show sa menn. Vin envesti mwen menm, map aksantye sou sa, paske nou gen anpil gwo bagay nou ka fè. Alò, kontak yo la deja, men nou bezwen ti mwayen pou nou vwayaje, pou nou al nan lòt peyi yo, pou nou al rankontre foutbolè yo, paske m pa renmen sèlman e la pou nou vin pale avè yo, nou ka al pale a Jeff Louis an Frans, nou ka ale, egzakteman, kòman mesye yo leve, kòman yap dòmi, nou ka fèl, yo fèl pou tout granmoun yo, pou sa nou pa ka fè, se e mwayen nou poko gen. Alò ou menm ki se yon biznisman, ou menm ki gen gwo biznis ki ta renmen sipòte n, E rele nimewo a pou anba ekran an, di Mancuso, di prezidan e televizyon, m ta renmen sipòte 2 mesye sa yo k ap fè yon travay pou lespò ayisyen an jeneral. Alò Steph Guillaume nou p ap etènize n twòp, e fò n di n ke nou pral pase nan aktyalite n, te gen NBA Stéphane Guillaume, playoff yo kòmanse, avan m al nan match playoff yo, Miami pa fè playoff. Miami pa fè playoff, men ekip w ap mennen, sa di. Ann al nan ekip ou, ann al nan ekip ou. Ou toujou ap ban m ekip. Men fò n di ke Stéphane Guillaume, nou panse ke fò n di bravo Miami, malgre Miami pa fè playoff. Wi, paske yo fè yon remonte. Paske pa gen moun ki te panse ke Miami t ap rive nan nivo sa ditou. Donk kanmenm, menm si yo pa mèt playoff, ou kapab, nou, jan nou toujou di l, se yon ekip vrèman ou wè k ap, y ap build ekip sa a, petèt nan 2, 3 zan, ou pa konnen ki jan ekip sa a ap ye, paske gen anpil jwè ki pral kòmanse fin jwe. E Miami Heat, si yo kenbe jwè sa yo tou, m panse, wi. M panse si Miami, tankou jan nou te di l nan show nou gen deja yo, si Miami kenbe menm gwoup sa a, jèn gason sa k ap travay, m panse ke nan 2, 3 zan, tankou jan nou di l la, Miami ki pral yon ekip un peu plus. Mentnan n ap kite Miami, n ap pase nan Cleveland, Cleveland ki te jwe, ki gentan 2-0. Cleveland ki gentan 2-0. Men fò n di ke Pacers ki gaspiye match la, premye match la, Stéphane Guillaume, nèg Indiana yo genyen l nan men yo. M panse ke nan dènye segonn yo, e Paul George ki fè prèske 5 turnover, ki pa fini match basket la nan men Cleveland, alò ki ba Cleveland chans sa pou Cleveland genyen premye match la. Epi dezyèm match la, Cleveland kouri avè yo 117 a 111, alò Cleveland k ap mennen 2 a 0 nan seri sa. Se nan jan de match sa ou bezwen vrèman jwè ki gen eksperyans, ki pou ka kenbe balon sa yo, pou fè jwèt la, pa prese. Paske si w ap sonje yon Derek Fisher nan ekip ou, nan moman sa yo, e pa ke yo p ap pèdi, non, yo pa ka pèdi non, men gen de match, yo pa kite l ale konsa. Paske gen yon seri de turnover ki pa, e pa nan moman sa yo pral fè l. Non, ditou pa. Donk, m panse vrèman turnover sa yo vrèman koute ekip Pacers la anpil. Anpil, alò, e sitou tou, Stéphane, lè w gen yon ekip ki gen yon grenn moun tou ki yon ti jan difisil, paske Indiana sanse prèske e Paul George li gen, avèk Stephenson tou. Nou sonje Stephenson ki retounen kounye a anndan ekip Indiana, ki ede Indiana anpil. Men m panse ke jan de konpetisyon sa yo, nan playoff, fò gen omwen 2 jwè, 3 jwè ki kapab kenbe presyon sa, kenbe, wè sa m di la. Men lè e sèl Paul George, w ap gade pou wè dènye shot y al fè a pou te kapab tie game nan, se yon lòt moun ki fè l, e pa Paul George, paske yo annik fè double team nan, yo fè double team nan sou Paul George, yo bare Paul George, yo pa kite l jwenn bal lan, se yon lòt moun ki tire, ki pa fè l, epi Cleveland annik genyen match basket li. Epi yon Cleveland ki gen jwè mond lan nan men, ki gen LeBron, ki gen menè de jeu mond lan nan men ankò, donk ki gen yon bèl ekip, men m panse ke ekip ki plen, èske nou pral jwenn yon Cleveland nan final ankò? Nou pa konnen, men jiska prezan yo byen demare e playoff la la, yo gentan 2-0, èske se pral yon 4 a 0? Mwen, m panse ke l ka 4 a 0 paske match pou Indiana te genyen an, li pa genyen l, paske gen se de match, si w tou pa kite, ou pa tou sentre kay ekip la, ou pran l, ou kite l ale, ou gen dwa pa janm jwenn chans ankò pou genyen l. M panse ke, hey, li ka yon 4 a 0. N espere ke se pa sa l ta ye pou omwen bay Cleveland yon ti challenge, men li sanble yon 4-0, Stéphane Guillaume. Epi, ta pral gen ekip Golden State la, nan Western Conference lan, Golden State Trail Blazers. Alò, ekip Golden State la, ekip ou a ki gen 121 a 109. Ekip la. Kòm ou gen ekip la, ou ban Cleveland, bon, Golden State. Alò, ekip Golden State la gen 121 a 109. Ekip Trail Blazers la, yon bèl match basket, men yon ekip Golden State, men, ki genyen ti tonton an ladan, m ap pale de Kevin Durant, ki anndan ekip sa, Thompson, epi Mwen, jan m di w la deja, nan zòn West lan, se pa gen dòt ke nou ka jwenn yon final Golden State Spurs. Pa gen dòt. E sa m di w, se yon final nan zòn West lan, Golden State Spurs, nan zòn sa a. Nan Eastern Conference lan. E nenpòt youn nan yo a, mwen menm, mwen kwè ke youn nan yo ka leve twofe a ane sa. Men jan m di w lan, e Golden State, se pandan tout sezon an, yo toujou pwouve yo, menm sezon pase yo toujou, kounye a ou vin ajoute, nèg sa yo gen yon dream team. Ou vin ajoute yon Kevin ladan ankò, donk m panse ekip sa vrèman se yon ekip. Nèg sa yo gen 3 nèg k ap choute 3 pwen, men yo gen K Durant, yo gen Thompson. Gen anpil moun ki di basketball la li pa fair kounye a paske. Non, li pa fair, nèg sa yo pran nan raje, men nèg sa yo kèlkeswa kote a, men nèg yo ap ba w basket, epi yo gen Green, men nèg sa, men ki, nèg yo gen yon ekip mechan, mechan. Alò, n espere ke Spurs pral stop nèg sa yo, paske mwen m ta renmen San Antonio. San Antonio gen anpil eksperyans, ki gen Popovich, ki se yon coach ki gen anpil eksperyans nan sa ki a trè de basketball. Alò, se pral yon bèl final, si e sèlman si 2 ekip sa yo rive an final, paske se basket, balon won pou tou lè 2 ekip yo. Nou jis ap fè analiz, men sa n ap di yo la, li pa 100%, se pa pawòl levanjil. Men se sa n ta renmen. Menm si l te pawòl levanjil, nou gen anpil pawòl levanjil ki pa. Non, pawòl levanjil. Non, lè se moun k ap di l, wi, lè se moun k ap di yo. Pawòl levanjil, lè m di pawòl levanjil la, pa gen manti ladan l. Pa gen manti. Depi levanjil li ye, pa gen manti ladan l. Li ka vrè konsa tou, gen dwa pa vrè. Jan n di la, nou pa di l 100%, men n ta renmen, paske nou renmen basket la anpil, nou ta renmen yon Golden State epi ekip San Antonio a, nan kesyon e Steve Guillaume final nan Western Conference la. Epi Steve Guillaume, n ap pase nan La Liga menn. La Liga te gen Sporting Gijon, Real Madrid, Real Madrid ki gen ekip Sporting Gijon nan 3 gòl a 2. Wi, Real Madrid ki kontinye ap fè ti viktwa li. Jan m di w la, y ap apwoche yo pi pre tit la ane sa a. Men tou, yo sou plizyè tablo, hein. Yo sou plizyè tablo. Yo nan la Ligue des Champions an. Nan Ligue des Champions tou, y ap kontinye. Y al fè, bon, m pa di, èske n ka di sipriz, y al gen ekip Bayern nan 2 gòl e 3, 2 a 1, 3 a 1, 2 a 1. 2 a 1. Donk, avan nou travèse nan Champions League, kòm m konnen ekip ou a li menm, Li fè yon ti tonbe tou, n ap tounen sou sa. E nan La Liga, wi, Real Madrid. Real Madrid 3 gòl a 2. Yon ekip Real Madrid, men tankou jan sot di la, men k ap jwe yon lòt modèl foutbòl. E mwen m toujou di sa, an se ki a trè de gwoup, an se ki a trè de efektif, m toujou di efektif Real Madrid la e pi bon pase pa Barcelona. Paske w ap gade pou wè 3 a 2 Sporting Gijon nan, se prèske rezèvis yo menn. Se Isco, se tout nèg sa yo menn, se Asensio, se tout jèn talan sa yo l genyen. E lè m di ekip rezèv la, nèg sa yo ka titilè anndan kèlkeswa ekip foutbòl la, men anndan Real Madrid yo pa kòmanse. Men w wè Zidane mete prèske nèg ki sanse, paske ou konnen l gen Lig dè Chanpyon pandan wikenn, pandan semèn nan k ap vini an, l oblije mete ekip rezèv la, nèg yo jwe yon gwo tonton match menn. Trè bon match, e jan w di an, vrèman, se yon efektif Real genyen, m panse ki pa pi bon pase Barcelone non. Paske yo rich an foutbolè menn. Anpil, paske Real Madrid, ke kòmansman, yo kòmanse avèk Ronaldo ou pa, toujou gon lòt moun la ki ka kenbe kanmenm, ki ka fè diferans. Gen Benzema, gen Vasquez, gen Asensio, gen Morata. Nèg sa yo chaje jwè, gen Gareth Bale. E kontrèman avèk Barcelone, si Messi, ann di Messi pa kòmanse la, e kòmsi ou wè ekip la chanje konplètman. Menm jan Neymar pa la, e pa ke l chanje konplètman, men kanmenm ou santi gen ti fay. Gen ti difikilte, gen ti difikilte. Pa rapò avèk Barcelone, m panse Real gen yon efektif ki bokou pli konplè ke Barcelone. Alò, yo te genyen ekip Sporting Gijon nan 3 gòl a 2, epi AT Madrid menn k ap fè zafè l avèk El Cholo Simeone, ekip AT Madrid la ki te genyen Osasuna 3 gòl a 0, on bèl match. Men tou, wi, Atletico de Madrid nou konnen. Nou konnen kanmenm nan lig lan, se li menm, se Barcelone, se Real. Men Barcelone li menm nan, se li menm m te pale m de Barcelone, se ekip pa w la, sa k ap pase la? Non, bon, sa k ap pase la? Mwen m toujou di w, m ap vin sou Barcelone la avè w. Mwen m toujou di m pa gen ekip, mwen menm, mwen renmen bèl foutbòl, tout moun k ap gade m la, anpil moun toujou idantifye m avèk le Football Club de Barcelone. M pa konn si se paske e m toujou pale byen de Barcelone, men mesye, e kiyès ki pou pa pale byen de ekip sa, si w ap fè spò, si w renmen jwèt la, efektivman. Dakò, m dakò a sa. Ou sot nan La Masia, Stéphane Guillaume, ou wè sa k Football Club de Barcelone nan, ou pa ka pa pale byen de ekip sa, efektivman, ekip k ap chame moun. Si w renmen pale de jwèt sa, ou pa ka pa pale byen de Barcelone, aussi simple que ça. Epi Stéphane Guillaume, AT Madrid ki gen Osasuna 3 gòl a 0, on Cholo Simeone ki mande anraje. Alò, fò n di ke Stéphane, ou te an Espay, petèt m pa konn si w te konnen nouvèl la, ke yo mete e patwon Baroussa atè nan tèt seleksyon Argentine de football la, se Jorge Sampaoli ki aksepte djòb la. Se te 2 nèg sa yo, se te El Cholo Simeone oubyen Jorge Sampaoli, aktyèl antrenè ekip Séville la. Alò se misye ki aksepte pou l pran la seleksyon argentine de football. Nou gen pou n retounen sou sa, men m te jis vle ekstrapole un peu pou m te pale w de akizisyon sa la seleksyon argentine de football fè, yo mete patwon Baroussa atè. M panse kanmenm se yon bon akizisyon, menm si se Simeone. Simeone li menm li plis vle wè l ap jwe chak ane, li pa nan bagay ap tann. Non, se chak semèn. Misye di sa. Chak semèn. Misye di konsa, mwen pa nan bagay pou e chak 3 mwa, chak 2 mwa, m twò renmen jwèt sa, m renmen excitement lan, m renmen challenge lan. E youn nan rezon ki fè misye pa t vle pran la seleksyon argentine de football, misye di li menm chak dimanch, chak weekend nan pou l ap pran presyon sa. Li vle wè l k ap jwe chak semèn, e pa ke li pa ta vle pran seleksyon non, men kòmsi pou l ap tann se lè gen joune FIFA oubyen lè pral gen championnat du monde oubyen li pa bezwen bagay konsa. Li vle jwe chak semèn pou l wè ekip la ap antrene e pou l ap jwe chak wikenn. Donk petèt se sa k fè sa li pa chwazi pran seleksyon. Men avèk antrenè ke yo pran, m panse kanmenm li ka fè yon diferans tou. Misye gen eksperyans, misye te nan seleksyon chilyèn de foutbòl, misye ap mennen Séville. Li fè yon bon pase avèk seleksyon chilyen an. Wi, misye rive avèk Séville la nan Lig dè Chanpyon an, tonbe devan Leicester City. E difisilman, m panse ke nan La Liga a tou, misye ap konplike kèlkeswa ekip li jwe a. Misye se yon antrenè ki pwopoze, ki pa vin jwe dèyè, ki trete balon byen, ki renmen ekip li k ap jwe. M panse ke se yon akizisyon ki akseptab de la part de la section argentine de football ki kapab chanje sitiyasyon sa a, ki nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Nou gen pou nou pale de la section argentine de football. Mentnan, nou ap antre nan Barcelone ki t ap jwe avèk ekip Real Sociedad la. Difisilman nan kan nou an, Stéphane Guillaume, Barcelone bat Real Sociedad 3 gòl a 2. Ou konnen, bon, gen de pafwa, gen de pafwa, gen de match pou genyen, li difisil, gen de, menm si se Barcelone ou rele, menm si se Real ou rele, menm si se Chelsea ou rele, gen de match pou genyen yo, ou genyen yo difisilman. Men sa k pi enpòtan, se ke ou soti avèk 3 pwen an. Bon, mwen se ke Barcelone gon ti difikilte. Men Barcelone kounye a, wi, Barcelone kounye a ap fè yon ti desann la, e donk, ou konnen ki antrenè sa, alò, ki jwè sa ki t ap fè diskisyon avèk, èske se, bon, m pa raple m egzakteman kiyès, ki ap fè ti pale, ti wounou wounou avèk antrenè Enrique, epi Enrique chwazi pa pati avèk li pandan match ke yo te al jwe nan Ligue des Champions. Fas a Juventus. Egzakteman. Men m panse kanmenm Barcelone, ki vrèman nan yon pwoblèm kounye a la. Non, pa pwoblèm kòmsi pa rapò a jan lòt ekip nan pwoblèm, men jan ou konn wè Barcelone ap jwe, kote ke ou wè tiki-taka ap prezante, e gòl ap fèt nenpòt lè yo vle an. La, kounye a, Barcelone pa prèske jwenn sa pandan dènye match yo. Men m panse kanmenm, y ap remonte nenpòt ki lè li ye. Bon, Barcelone rele Barcelone, m panse ke yo gen yon kriz, pou mwen, se yon kriz ki entèn. Football Club de Barcelone gen ase d'eleman pou kapab simonte l. Men m panse ke nan lè mache a ouvè la, Barcelone bezwen defansè seryezman, Stéphane Guillaume, ban defans Barcelone nan pa bon menm. Bon, Barcelone depi l bezwen defansè, l al chache l kareman. Bon, yo oblije paske m panse ke Piqué, Umtiti, bezwen gon bagay dèyè. Paske Barcelone pran gòl twò fasil. Barcelone pran gòl fasil. Epi youn nan bagay m wè nan match Juventus la, mesye, kòman fè ti Luis Enrique, m pa, genlè ti pale anpil la, genlè Jordi Alba li genlè te ye. Jordi Alba, se Jordi Alba. E sa m di w, paske l oblije. Kòman fè pou al mete Jérémy Mathieu nan yon match konsa, e ou peye l? Jérémy Mathieu pa genyen efektivman e kapasite pou l jwe nan yon match. M pa retire anyen sou Jérémy Mathieu non. Men jan de match foutbòl ki gen anpil entansite sa yo, ki gen de jwè k ale vrèman vit, epi ki gen sou bwa gen Dani Alves ladan l, m panse ke hey, ou pa ka al pran Jérémy Mathieu, m panse ke Alba t ap ede nou anpil, Alba t ap bizi e Dani Alves, t ap enpeche Dani Alves fè ale retou l ap pede fè sou lèl dwa a. Konsa, alò Jérémy Mathieu ki son lateral ki trè statik. Enben, men la a tou, antanke antrenè, se ou menm ki fè chwa w. Si jwè a tou pa respekte sa ke w ap plante nan antrènman yo. M sonje yon lè m t ap pale avèk ou sou sa, gen de jwè, poukisa yo pa sou teren foutbòl lan? Se kijan jwè a travay pandan semèn nan e kijan l reponn avèk sa antrenè a mande a tou. Oubyen ki atitid ke l genyen kont antrenè a. Petèt se sa a tou ki ka koze pwoblèm ant Jordi Alba avèk Enrique. Epi se la a ke l chwazi, ok, pa gen pwoblèm, m chwazi jwè ke m mete epi l chwazi Mathieu. Petèt se sa, men kanmenm m panse. Barcelone peye l tou. Wi, men m panse kanmenm se la a ou wè l touche ekip lan. Ou konprann, se pa sou Jordi Alba sèlman, se tout ekip lan ke l touche. Tout ekip lan an jeneral, m panse ke la a, e disiplin nan tou Stéphane Guillaume, li osi enpòtan nan jwèt sa a. Il est vrai ke nèg yo nan wo nivo a, men gon modèl ou oblije ye, oblije respekte disiplin yo, ou oblije respekte nòm yo pou w kapab avanse. E la m ap di w, pa egzanp, kote ke Barcelone, m gen chans ap travay avèk òganizasyon sa, Barcelone, pa egzanp, ou gen dwa Ronaldo ou Zidane ou Messi, de ou pa respekte fason ke yo mande pou jwe an oubyen fason ke ou dwe respekte, pa egzanp, manje dwe a 10 è, ou pa parèt a 10 è, ke l ap touche ekip la, ap fè ekip la mal ou pa, w ap sanksyone poutèt sa. Petèt se sa ki rive la. Bon, m espere ke yon jwè kòm Jordi Alba pa antre nan optik sa ankò paske li penalize Football Club de Barcelone paske ou wè kèlke pa sou bò goch la Barcelone te nul. Yeah, l touche anpil. Avèk mesye sa menm ki se Jérémy Mathieu ki son nèg ki de wot tay men ki vrèman lan, ki pa gen alan ofansiv yo menm, ki pa ede ekip la. Yeah, kote l ka rete, kote l ka rete ap jwe santral, yon moun gen dwa al make l kouvri, men rete sou lèl goch lan pou monte desann nan. Li pa kapab. Misye lan, misye lan anpil e misye, hey, ou wè sa m di w la, duel 1 contre 1 yo, li toujou pèdi yo, li pa genyen efektivman wè rapidite ke Jordi Alba genyen. Men èske w panse pral gen remontada la kounye a avèk Barcelone? Non, m panse ke li pa enposib ditou. Paske yon bagay moun yo pa konprann nan bagay kesyon Juventus de Turin an, Stéphane Guillaume, moun yo pran Juventus de Turin tankou se yon gwo bout tonton ekip, tankou se bagay. Qui l'aurait cru ke Football Club Real Madrid ta pral genyen Bayern lakay li 2 gòl a 1 nan Allianz Arena a. So sa vle di tout est possible, pa gen anyen ki difisil. Paske pa bliye ke Juventus de Turin pral nan kan nou an. E Barcelone gen ti pwoblèm entèn. Men, ann di Stéphane Guillaume, Neymar, Suarez, Messi sou jou yo. Ou panse ke ou wè sa dwa fè diferans lan nan kan nou an? Dayè, an kan nou al ladann. Ou wè kijan stad sa konstwi. Lè w nan kan nou an, zanmi, e kòmsi w santi moun yo e pran y ap vin pran w. Pa monchè, kòmsi w santi e pran w a kache. E kòmsi w santi moun yo e pran y ap vin pran w. Alò, tout sa yo konte tou. Juventus ki fè gwo rezilta sa l fè a mèt la, se paske Juventus ap jwe lakay li. Paske kèlke pa, gon bagay fanatik foutbòl pa konnen, mwen menm avè w Stéphane nou kapab konnen l, paske nou jwe jwèt la nan pi wo nivo a. Lè ekip la ap jwe lokal, ou gon lòt fòs. Ou gon lòt fòs. Ou gon lòt fòs. Paske moun fanatik k ap gade a pa konprann sa. E sèl Ayiti, e sèl seleksyon ayisyèn nan, lè n ap jwe lakay nou, nou pa pran l pou anyen. Nou pa pran l pou anyen. Al manje pistach, al bwè fresko, al joure moun. Sa sèlman nou pwòp. Sa l rele. Non, fò pa ri, se pa sa l ye. Sa l rele dezyèm òm nan, nou pa gen sa. Lekip sa yo menm, lè w al jwe lakay yo, gade, se nan difo w antre. E kif kif. Se nan difo w antre. E kif kif li ye. La m panse vrèman, la m panse Barcelone ap retounen lakay li, yo pral eseye travay pou yo wè si yo kapab retounen fè sa yo ke fè kont Paris Saint-Germain, ki pa enposib ditou. Ki pa enposib ditou, se foutbòl. Tout tan abit pa sifle match fini avèk Barcelone, tout bagay posib. Yo gen 90 minit. Alò, Stephen Guillaume, e nou wè analiz yo, mezanmi, nou wè enpòtans show sa, bote show sa, lè Stephen Guillaume la, se yon lòt bagay. Alò, nou pral pran yon ti kout poz. Alò, nou raple n ke show sa, li rann posib gras a T-Mobile, T-Mobile, konpayi telefòn peyi a. N ap pran yon ti poz tou kout, ou menm pa deplase, si w pral pran ti dlo, kou w al pran, vin chita bak devan televizyon, paske gen anpil bagay nou pral pale avè w, an se ki a trè de foutbòl, jwèt ke w renmen anpil la. N ap tounen talè. Don't forget, when you're in Miami, to watch Little Haiti Magazine. Mwen se Sony Norde, nenpòt kote m ye, Ayiti, an End, Miami, m toujou branche Sport Mag avèk Stéphane Guillaume, Roudy Lormera. Zanmi ak fanmi Sport Mag, nou di w mèsi pou pasyans ou. Si w apèn rejwenn nou, pa bliye ou konnen se ki show ou k ap swiv, se Sport Mag. Donk, nou kontan pou nou rejwenn ou. E n ap toujou di mèsi avèk T-Mobile ki toujou ap pote sipò nou bay show sa, paske san yo menm, nou pa konn ki kote nou t ap ye, en. Nou soti lwen, yo aksepte rejwenn nou osi. Mwen menm m kapab di mèsi T-Mobile, mèsi tout moun ki rete fidèl avèk show sa. E pa bliye ou ka toujou swiv nou sou Haiti TV Sport Mag nan chanèl nou. Epi nan YouTube. Donk, nou kontan pou nou rejwenn nou ankò. Roudy. Sef, nou te nan Barcelone, ki genyen pou l al jwe avèk Juventus. Mwen menm m panse ke li posib, remontada a ka fèt, men si remontada a pa fèt tou, m panse ke Barcelone pral genyen yon limpieza, jan yo di l nan bon espanyòl la, pral gen yon cleaning, yon lavaj a presyon, yon lavaj a presyon ki pral fèt anndan ekip sa, paske li inadmisib, yon ekip kòm Barcelone ap pede pran tout gòl sa yo, Barcelone sot pran 2-0, e li pran 3-0, li pran 4-0 kanmenm. E m panse ke Barcelone, il est vrai ke l rele Barcelone, men Barcelone pa ka pran tout gòl sa yo, gon bagay ki bezwen fèt anndan ekip sa. Pa gen dout sou sa, men avèk yon ekip Juventus, m panse kanmenm se youn nan ekip bout fè. Pi ekip pi bout fè ekip Barcelone ka jwenn, se youn nan, se Barcelone, e se Juventus. E jwenn yon Juventus ki deja gen yon avantaj 3-0 kont ekip ou a, men nou gen anpil travay pou al fè. Men ki pa enposib paske avèk Barcelone fason ke yo jwe an, yo pa jwe long ball, se tiki-taka, yo pasyan, menm lè w ap mennen 4, 5-0 sou yo, w ap toujou wè yo pasyan. Yo pa janm chanje stil de jeu a. Nan sans sa, si yo pa jwenn breakthrough kote ekip Juventus lan, m panse li posib pou yo kapab fè remontada san pwoblèm. Men Juventus li menm, m panse ke ekip pral la avèk yon lòt detèminasyon, ke yo gentan konnen kisa k te rive Paris Saint-Germain. Yo pa ta renmen bagay sa rive. Yo pral pran tout prekosyon posib. M espere ke li pa yon katastwòf. E paske Barcelone, lè Barcelone bezwen yon match, m p ap ba w manti, yo mete tout grif yo deyò, sitou 3 nèg sa yo menn. E lè nèg sa yo nan jou yo, e m panse ke pa gen moun ki ka kenbe yo. Brèf, alò, nou espere ke se pral yon bèl match, yon match moun pral enjoy. E ekip ki nan pi bon moman, ekip ki pi byen prepare match foutbòl la, se li menm ki pral gen. Alò, Steve Guillaume, nou pral kite La Liga, mentnan nou pral pale nan yon chanpyona ke prèske nou pa pale menm depi sa kòmanse. Gen anpil moun ki rele m, gen anpil moun ki di, mesye, sa k pase la, kòman fè m pa pale de chanpyona sa, nou pral pale de MLS. Nou pral pale de MLS la, nou konnen gen ki kòmanse vrèman. E nou gen Fafa Picault, ki retounen nan Philadelphia. Nan Philadelphia Union. Yep, ki kite Repiblik Tchèk, ki vini isit kounye a nan Philadelphia. E ki ap jwe trè byen jiska prezan. Men m panse Ba yo p ap mache, li p ap mache twò byen jan ke ekip misye a p ap mache twò byen paske yo tonbe devan ekip New York e New York City a e nèg David Villa e Lampard, misye fè yon sipèb gòl, yon bagay tèt chaje. Wè, gòl klas, wè, gòl klas. Bagay de wo nivo e yo tonbe 2 gòl a 0 devan ekip New York City a. Men tou nou pale de MLS la nan tout li menm an jeneral, globalman nou pale de MLS la nan tout entegralite l. Kote ke yo soti ak kote ke yo ye kounye a. Men, se sa le sport, men. Se sa k ap, wi, y ap panse, epi y ap travay pa sèlman pou 1 an, pou 2 zan, se pou chak ane. A long terme. Egzakteman, chak ane pou wè gon bagay an plis k ap vini pou ede lig lan pwogrese e avanse. M panse MLS lan vrèman fè yon gwo pa avèk jan ke yo te kòmanse a jan yo ye kounye a la. E sesi, Stéphane Guillaume, e pa sèlman y ap mennen de jwè ki gen anpil eksperyans ki te an Ewòp, ki fin fè yon bagay ki vini, men konsa tou y ap entegre de jèn gason tou. Gen anpil jèn jwè k ap jwe anndan MLS la, men anpil jèn foutbolè. Lè w pran yon gason kòm Fafa Picault, e ki se yon jèn foutbolè, men misye trè jèn, ki te avè w anndan ekip e Fort LS ke sa mentnan ki te an Ewòp, ki tounen, k ap jwe anndan ekip Philadelphia a. Y ap enfiltre de jèn, konsa tou, y ap pran de jwè ki gen anpil eksperyans pou vin bay ti mesye sa yo eksperyans tou. Ou wè ke chanpyona sa se yon chanpyona k ap pwogrese de jou an jou. Alò fò n di ke bravo MLS la, byen ke gen nèg an Ayiti ki estime ke MLS pa gen nivo. Alò, ou wè, bon, ki chanpyona nou genyen pou, ki chanpyona nou genyen pou ap di lòt chanpyona pa bon? Nèg an Ayiti sa yo, men, nèg yo bay pwoblèm, zanmi pa m. E sa k fè pafwa lè seleksyon ap jwe, ah, jwè sa ap jwe Ozetazini. Ozetazini li pa bon. Monchè, m gen enpresyon se egrito wi, nèg sa yo ye. Egri nèg yo egri, se pa m p ap ba w manti. Gen egrito a wi. Egri nèg yo egri, paske imajine yon nèg k ap jwe nan nivo sa, Stéphane Guillaume, Ke l te USL oubyen NASL, kèlkeswa nivo ke li ye a. Alò, li pi bon ke sa n gen lakay nou an. Wi, paske, m p ap ba tèt nou manti. Paske n ap di, sa n ap jwe lakay nou an, jwè yo pa jwe 90 minit vrèman. Pa gen dout sou sa. Paske Talè w tande la, match la kanpe, sa t ap voye wòch, match kanpe. Wi, match kanpe, nèg la deside l moute a zam ni la, li di abit la, fòt sa e pou li, match kanpe. Match kanpe. Donk, menm lè ekip la t ap prepare pandan tout semèn nan, jou match la rive pou jwè a gen 90 minit foutbòl la nan janm ni, bon, li pa janm ka jwenn li. Alò, e Stéphane Guillaume, n ap kite e Philadelphia Union ki tonbe devan ekip New York City a 2 gòl a 0. E Galaxy ki t ap jwe avèk ekip Orlando City a, ekip Kaka a, e Galaxy ki tonbe 2 gòl a 1 tou devan ekip Orlando City a. Men pa bliye tou, pandan w pale de score sa a, Orlando apèn move sou yon lòt, nan yon lòt stad. Malgre stad ke yo te genyen an, yo t ap jwe a, Bèl bagay. Yo gen yon lòt, yo gen stad pa yo kounye a. Wow. Yon lòt bagay klas. Yon lòt bagay klas. De wo nivo. E moun ki pa konn ki ekip ki Galaxy a, se ekip sa a David Beckham te konn ap jwe pou li an. Yo chanpyon nan MLS lan pandan plizyè fwa deja. E mwen se kounye a, w ap jwenn Kaka nan yon ekip, menm Donovan ki te chwazi retounen. Èske l ap jwe ane sa ankò? Nou pa konnen. Nou pa konnen, paske nèg sa yo plezi yo pran, yo gen dwa ale, yo tounen lè yo vle. E malboul, ou pa konnen wi, ou vle ale, wi, nèg sa yo gen malboul. Menm jan avèk Veron, Veron ki te kite, e Veron chwazi retounen anndan ekip Estudiantes la nan lakou Lajantin. Yo rele nèg sa yo malboul. Epi ta pral gen ekip New York Red Bull la, Stéphane Guillaume, ansyen ekip Peguero Jean Philippe, ki t ap jwe avèk ekip DC United la, ekip New York Red Bull la ki genyen DC United 2 gòl a 0. E fò n di ke yon New York Red Bull menn ki gen de jwè ekstrawòdinè ladan l, m panse tou se yon ekip k ap pwogrese seryezman. Pa gen dout sou sa. Epi tou, ou konnen Red Bull, gras avèk Peguero, gen anpil moun kounye a ki konnen egzakteman ki kalite jwè ayisyen yo genyen tou, paske pou sa Peguero fè anndan ekip sa a, li te vrèman enpoze l nòmalman. Paske m ap gade pou m wè New York Red Bull ki gon, je crois que se yon Jamayiken ki rele Wright Phillips. Wright Phillips, yeah. Misye pa konn jwe foutbòl pase Peguero, mesye. Wright Phillips, misye. Wright Phillips, misye k ap fè gòl. Vire tounen, nenpòt jan li ye, nenpòt jan li ye, misye ba w gòl Wright Phillips. Misye pa konn jwe pase Peguero vre, men se yon kesyon de tan, se yon kesyon de epòk, se yon kesyon de chans tou mwen. Gen anpil moun ki panse jwèt sa, li pa gen chans ladan, mwen m panse ke li gen chans. Paske lè w gade tout bagay Wright Phillips ap fè la yo, byen ke Peguero te gentan konn fè yon pakèt bagay tou, men jan misye ap pede fè gòl, nenpòt jan misye fè gòl, e anndan ekip New York la menm. Wi, wi, foutbòl lan vrèman, talan se youn, e gen posiblite pou jwenn chans lan, chans lan se yon lòt. Pa gen manti, pa gen manti sou sa, gen chans ladan l. Paske gen anpil jwè ki konn jwe foutbòl, men ki pa menm kote Wright Phillips ye a. Paske lè w gade pou wè, lè w gade pou wè Stéphane Guillaume, e m panse ke se chans, nan epòk Alexandre Boucicaut ap fè tout bagay, li rive nan Chicago Fire, Alexandre Boucicaut pa enpoze l, pa enpoze l, pa enpoze l ditou, w ap gad James Sincere James Sincere Tchenko. Tchenko ki gen posiblite pou l vin pase nan show la trè byento, l ap la, e l voye salye w tou pandan se tan. Wi, m salye foulay la. Tchenko, mèsi anpil, men pase w sipò nou, misye toujou ap gade show a, l voye salye nou. E m gad gen Tchenko, hein, Tchenko pa gen chans rive kote. Brunel Frisien. Tout sa, ou gen chans lan ladan tou. Eliphène Cadet. An deyò de travay pèsonèl ou, kòmsi w ap travay pèsonèl sou teren, an deyò teren pou kont ou, kòmsi ou konnen maten ou leve la, m pral kouri, m pral travay, e w ap travay di a lantrènman. An deyò de travay sa yo, gen chans lan ki vin ladan l tou. Chans lan vin ladan l, epi m panse ke nou gen, nou manke moun tou ki pou pale pou nou, ki pou ban n ti kout pouch sa. Paske kèlke pa, se manager pa t ap bezwen egziste, enben. Poukisa Cristiano Ronaldo genyen l, poukisa Eden Hazard genyen l, poukisa Neymar genyen l, poukisa tout gwo foutbolè yo genyen l? Paske nèg sa yo konn jwe foutbòl. Te ka di, monchè, m konn jwe, m pa bezwen agent. Wi, pa gen. Èske w wè sa m di w la, Stéphane Guillaume? Wi, paske w ap gade. M pa bezwen agent. Nou pa gen yon moun ki pou bay ti kout pouch la pou nou, pou mete n kote n bezwen rive a. E se la, pa egzanp, m ap di w, Juan Pablo m t ap pale w de li a. Papa l, gen yon ekip Meksik ki te gentan vle siyen l deja. Se papa l k ap fè negosyasyon sa yo. Li di no, li vle panse pitit li ka al pi lwen. Li pa chwazi, li pa chwazi al bò sa a, men ou konnen ke li menm, li menm pèsonèlman, li gen demach pa l ke l ap fè. Egzakteman. Nou menm, nou menm, nou leve podyab nou, nou chita, nou kwè sou talan sèlman, talan, talan, talan. Epi tan ap pase. E tan ap pase, epi nou pa fè anyen, nou pa pale, nou pa bagay, epi nou gon mòd tou, depi nou bagay, y ap kouri mande pil kòb pou yo fè yon seri de bagay, epi nou penalize timoun yo, nou fè yo pa rive nan nivo yo sipoze rive a. Nou vrèman manke sa, nou vrèman manke sa, paske nou pa gen moun vrèman k ap di, a m wè talan sa a, bon m eseye wè ki kote m ka jwenn pou li, pou l al enpoze talan sa a. E nou manke sa anpil, nou manke sa anpil. Se sa k fè ou wè chak 15 an, nou gen yon kategori ki pase ki pèdi. Nou gen yon kategori 17 an ki pase ki pèdi. Paske lè ou fin jwe eliminatwa mondyal sa a, w ap chache yo. Nou pa fè yon jan pou n tou chache yon kote pou n lage yo, l met an katriyèm divizyon, kite yo pran pwa, kite yo pran eksperyans pou yo jwenn, pou antre nan yon lòt estrikti, pou yo wè kòman foutbòl fèt, pou yo konpòte yo kòm pwofesyonèl, omwen pandan yo an Ewòp la, yo ka jwenn yon lòt kote y ale, epi yo eklate sou le plan entènasyonal. E konsa Afriken yo fè l, e konsa Venezyelyen yo fè l, e konsa Ondiryen yo fè l ki de patou dan le monn, e konsa tout lòt kote ki soti nan zòn nou yo fè l, men poukisa nou menm nou pa ka fè l? Nou toujou ap pede mande pil lajan, di lòt kote pa gen nivo, pale lòt moun k ap jwe mal, di yo nèg se foutbòl poul, e medya. Tou wè gen se de moun. moun ki rive nan kèlkeswa nivo a e medya k mete yo. Nou pa janm pale de foutbolè nou yo. E kounye a mwen menm avèk Stéphane Guillaume, jounen jodi a m vin avèk show sa k se Sport Mag, n ap ekspoze, n ap pale moun nou yo de foutbolè nou yo, de moun k ap jwe, k ap fè bon bagay. Men sa k fè sa w konnen, se paske moun nan, li pa jwe vrèman, li pa janm konn jwe. Li pa janm konn jwe. Yo pa konn doulè, yo pa santi feeling nan. Li pa konn bagay konsa. Donk, bon wi, li gen posiblite li ka nan mikwo a, respè pou nou. Men, paske sa, paske w dèyè mikwo a gen de bagay ke w kapab fè, ou kapab fè. Paske se ou k pou fè fanatik yo vin nan jwèt la. Se ou k pou fè yo anvi. Ou konprann? Donk, si w pa, si w ap, paske si w ap aprann fanatik lan sa, se si e sèten ke, ok, l ap, omwen l ap konprann. L ap konprann, l ap deplase pou l al wè. Ou konprann? Men si kòmsi se kraze sèlman l ap kraze, ou pa, kòman, nou p ap rive okenn kote, efektivman. Epi Steph Guillaume te gen ekip Chicago Fire ki t ap jwe avèk New England Revolution. New England, m sonje Peter Germain ki t al fè yon staj anndan ekip sa a e ki te byen pase pou yon rezon ou pou lòt, menm pwoblèm agent yo tou, Peter pa ta rive siyen avèk New England. Chicago Fire, ansyen ekip mwen, ki genyen ekip New England nan 3 gòl a 0. Yon bèl ekip Chicago Fire, man, ki se yon ekip mwen menm m konnen vrèman byen, ki kwè nan jèn e ki gen yon lòt estrikti tou, ki envesti, ki respekte foutbolè. Alò, yo fè yon viktwa o depan de ekip New England 3 gòl a 0. Fò n di ke bravo ekip Chicago Fire a, man. Yeah, prèske tout ekip sa yo kounye a, yo gen ekip jèn yo. Oh wi. E se nan ekip jèn yo yo pran w, epi yo mete nan gwo ekip la. Menm lè ke ou pa wè anpil jèn ap jwe pandan wikenn nan, kisa yo fè daprè ou menm? Si ekip lan jwe samdi, nan dimanch maten, yo gen yon dezyèm ekip ki jwe avèk ekip ke yo te jwe a. Pa egzanp, m di ekip pa m nan rele New England, ou se Chicago, pa vre? Nou jwe nan samdi, ebyen nan demen maten, ekip jèn nou yo oubyen ekip rezèv nou yo jwe nan dimanch maten. So sa vle di tou lè de moun sa yo gen konpetisyon. Yo gen konpetisyon, yo toujou ap jwe. Nenpòt lè yo bezwen yo, yo pap yo pran youn ladan yo, li toujou an janm, li toujou an konpetisyon paske yo jwe tou, yo pa pral pèdi rit de jeu. Wè, yo toujou ap jwe. Si nou antre nan lojik sa an Ayiti, omwen ke nou ka bay foutbòl nou yon chans. Men si n ap fè foutbòl jan n ap fè l la, la, nan dezòd, pran ekip nan konsa, san yo pa bagay, pran yo pou yo nan dezyèm divizyon, san pa gen okenn anyen, m panse ke la a, nou pa bay bon egzanp, nou pa ka fè foutbòl la. Fòk gen konpetisyon. Fòk w aprann moun konpet. Bon, se sa k pa nou. Se ladan nou amize n plis. Wi, nou gen lòt spò vrèman nan peyi an, men foutbòl lan se li menm ki spò wa a. Men kanmenm, m panse. Fòk nou fè l byen. M panse ke lè n fè foutbòl la byen, Stéphane Guillaume, m kwè nan sa, n ap gen moun k ap vin envesti. Paske yon biznisman, ou pa ka di w ap vin envesti nan yon bagay ki pa bon. E sa k fè mwen menm nou wè sa k ap fèt la la l bon, nou oblije vin envesti ladan l. Mwen m p ap janm ankouraje okenn nèg al envesti nan yon bagay ki pa bon. Paske kòb se pa yon bagay ki osi fasil pou fè. Si m envesti nan yon bagay, fò omwen m konnen ke m ap jwenn yon bagay an retou. Alò m panse ke se youn nan rezon ki fè biznisman pa vle al envesti nan lespò, nan foutbòl an Ayiti, paske yo wè foutbòl la yon ti jan poko striktire, li pa ka fèt byen, men jou foutbòl la fèt byen, nèg la konnen ke gen moun k ap fè deplasman an, piblisite l ap pase, moun ap wè l, m panse ke sektè prive ap vin envesti nan lespò ayisyen. Alò m panse ke fòk la Fédération Haïtienne de Football kòmanse striktire foutbòl la, fè foutbòl jwe nòmal, m wè kòmanse gen kèk bon bagay k ap fèt, tèren yo kòmanse ap striktire, kòmanse gen amelyorasyon k ap fèt, gen imaj, gen yon seri de bagay. Lè sa a, mwen menm avèk Stéphane Guillaume, nou kapab vin la tou nou etale beaucoup plus sur le sport haïtien nan foutbòl la. Alò, e n ap cha, paske se yon show televizyon n ap fè, si n ap pale de Racing, n ap pale de Baltimore, fò m gen imaj ki akonpaye avè l. Se youn nan rezon k fè nou poko ka etale n sou foutbòl ayisyen, paske fòk li come by avèk imaj. Alò, Stéphane Guillaume, nou pral pale nan, nou pral pase nan NASL, kote ke Jacksonville Armada ki t ap jwe avèk ekip San Francisco a, ekip Mechack Jérôme nan, yon match ki fini 0 gòl patou. 0 patou, epi Mechack tou li menm k ap degaje l trè byen, ki soti, ki sot pran meyè jwè match. E nou pa gen dout sou sa, nou pa gen dout sou jwè sa a. Mechack Jérôme nan, nou pa gen dout sou li. Men Steph, ki jan fè misye pa ka enpoze l nan pi gwo ekip menn? Sa k pase? Bon, sa depan de petèt de, Mwen menm ba agent lan m ap pale w la. Sa depan, wi, sa, agent lan se youn, sa rive tou nan sans kote ke èske li byen chita tou nan chemen, nan taktik antrenè mande an. Paske jan m di w lan, Mechack pa gen moun ki gen dout ke Mechack ka jwe kèlkeswa kote l ye an. Gwo jwè foutbòl. Mwen menm, misye trè disipline taktikman, trè disipline, misye al vit, misye konn plas la, misye gon bon relans kòm libero oubyen kòm stopè. Li jwe demi defansif nòmalman tou. Nòmalman tou. Mwen, m panse ke, hey, pa gen dout sou sa. Men misye fè twòp tan la nan NASL la pou misye poko ka pèse anndan pi gwo ekip. Bon, pa gen dout, pa gen dout vrèman jan m di w lan, pa gen dout sou sa. Mechack, se youn nan talan. Oubyen misye santi l konfòtab menm? M pa kwè, m pa kwè misye santi l, paske misye se yon nèg ki toujou gen yon anbisyon pou l ale pi lwen. E m pa gen dout sou sa. E donk se petèt se, li pako jwenn posiblite a pou l al yon lòt kote. Men m panse kanmenm Mechack kapab jwe kèlkeswa lòt kote ke li a, kèlkeswa nivo ke li a. E nou se youn nan jwè ke n gen deyò an la, m kapab di w, hey, Ou pa gen dout sou li. M pa gen dout sou li ditou. Gwo foutbolè. Epi Steve Guillaume te gen ekip North Carolina t ap jwe avèk FC Edmonton. Ekip North Carolina ki se ekip James Marcelin an, ki genyen 3 gòl a 0. E m byen kwè ti piti a jwe ladann tou. E gadyen bi a. Gadyen, Kòman il s'appelle ankò? Brian. Brian, Brian, yeah, Brian ki nan ekip Carolina. North Carolina a tou. E misye, fò m di w, avan sezon an, li te gen posibilite al prepare l an Ewop pou l kapab retounen e vin jwenn Carolina. Donk, m panse kanmenm Carolina te gen yon bon ekip. Nou gen James Marcelin ki andedan ekip sa a, ki te opere pa twò lontan, men ki apèn, ki kòmanse reprann li nòmalman. Èske misye ap disponib? Bon, m pa ka mete l disponib, waw. Ou konn kisa m ta pral di la? Pou la seleksyon Pou la seleksyon ayisyèn de foutbòl nan Gold Cup la k pral rive la. 2 zan m pral fè deyò. Bagay sa a, Stéphane Guillaume, se yon bagay mwen m pa janm kab konprann kòman fè ke Nicaragua fè remontada sou nou, Nicaragua genyen n, se yon bagay m pap janm kab konprann. E tankou m te di l dènye fwa n te jwe a Nicaragua, n ba l 7 a 1, 7 a 1 lakay li. Nan lakou Nicaragua, men jodi a m chaje moun k ap jwe deyò, 7 a 1 sa m te ba l avèk jwè lokal, men jodi a m chaje moun k ap jwe an Ewòp, e m pa ka genyen Nicaragua lakay li. Ilèvre ke abit la fè erè, men m panse ke si efektivman n te vin genyen match foutbòl sa, n te vin jwe yon sistèm de jeu ki kote ke n kadriye tèren an, anpil konsantrasyon, mesye n p ap pèdi, mesye fòk nou genyen match sa, se Gold Cup, Se dènye konpetisyon nou genyen. Ou gon lidè sou tèren sa k ap di ann ale, misye pa gen rans la. Paske fò nou genyen, gon pèp ki kwè nan nou menm. There is no way pou Nicaragua ta fè remontada sou nou nan mwen de 10 minit. 3 1 lakay nou. Epi nou pa t gen dwa pran gòl menm non nan men Nicaragua. Bon, menm si n te pran. Menm si n te pran. Bon, menm si n te pran. Menm si n te pran. On erè fèt nou pran on grenn gòl. Wi, men m panse kanmenm, ekip sa a ke nou te gen la a, m panse kanmenm nou te kapab fè diferans lan. Men kounye an la, Ki sa k pase anndan ekip sa a? Èske moun sa, èske mesye sa yo te al avèk yon objektif kote ke m pral batay, youn pou lòt nou pral batay, epi nou konnen ke peyi an ap tann yon bagay dèyè nou. Peyi, petèt yo panse ke nou vin bat 3 a 1, ok, ah, Nicaragua pa kapab fè anyen. Ou konn mantalite n, ou konn mantalite n kòman n ye. Wi, sa vle di nou panse ke nou gentan rive, nou panse nou gentan, nou gentan, nou gentan, nou gentan genyen. Donk m panse la a vrèman li vin touche nan match Nicaragua a ke n al pèdi 3 0. 3 0. M kòmanse gade match lan, apre sa m vin ale, m di bon, m sur et sèten si mesye yo rete motive pandan tout rès match lan, e se sur et sèten nou kapab menm genyen yo menm. Donk, m pa wè kòman 3 gòl lan vini rapid konsa. M pa wè l. Men m konnen se lè abit sifle match fini, se lè sa n a konnen ke. Ilè vrè ke pa gen penalite sou aksyon yo bay, yo ba nou penalite a. Pa gen penalti ditou. Pa gen penalti ditou. Abit la peche nou fè yon gòl yo pa bay li. Sèt, men m panse ke nou te dwe gen yon lòt mantalite. Nou pa t dwe gentan rive nan sitiyasyon sa. Ou kwè abit la te gen dwa bay yon gòl penalite ki pa bon, men apre sa n di bon mesye, nou wè kòman abit la kanpe la, an met granmoun sou nou pou n genyen match foutbòl la. 1 a 0 Ayiti pase stil. Gen de match ou pèdi, e pa jan ou pèdi l la non, paske gen ou ka pèdi match, se foutbòl, ou p ap janm ka gen tout match ke w ap jwe pandan tan w. Men se jan ou pèdi l la, se èske èske jwè sa, èske ekip lan ou wè se yon ekip ki. Ou wè se yon ekip k ap goumen pou l pa pèdi match foutbòl la. Goumen pou l pa pèdi match la, paske gen de gen outcome nan ou pa kapab, ou pa kapab swiv li, ou pa ka take care of it. Sa vle di, ou konnen ke ou pral sou teren an, se sa ou ka kontwòl, enben kontwole sa. Ou pral sou teren an, ou bay tout ou menm. Ou batay pou chak balon, chak posesyon, ou batay pou sa. Men, pèdi kòmsi tankou timoun nan, la m pa, m pa janm ka chita dwat avèk sa ditou. Monchè, mwen menm, m panse ke nou twouve nan sitiyasyon, m raple lè nou ta pral chanpyon Trinidad, n ap jwe a Trinidad, lakay Trinidad, Trinidad yo ap fè bwi, e abit ap kraze nou, nou di mesye jodi a fòk nou bay pèp la. Kònè sou kònè, balon nan devan kan nou wè chak moun ap batay. Nou di mesye E pa ke pou nou vante tèt nou non, bagay la la, tout moun ka al gade l. Nou di ke fòk nou bay peyi a eksplwa sa, fòk nou, paske nan moman sa an 2007, Ayiti te nan yon sitiyasyon vrèman difisil, e ou wè ke nou bay moun yo championship sa, lè ou rive Ayiti, se te yon soulajman. Se fèt. Se te yon soulajman, se tout peyi a te deplase. Tout peyi an jeneral vin deplase, vin sipòte n. Alò, m panse ke spò, le football an jeneral, se youn nan bagay ki ka fè pèp sa, men, gon ale mye, malgre tout pwoblèm politik, tout pwoblèm ou konnen n genyen anndan peyi sa, men lè Ayiti ap fè yon bèl figi sou le plan entènasyonal, an se ki a trè de jwèt sa ki se football ke n renmen anpil, ou wè kòman pèp la kontan, ou wè kòman yo reyaji. Alò, sa fè Ayisyen mal anpil menn. Wi, paske ou ap gade vrèman jodi an, e lè ou wè nou fè yon viktwa kote pèp la te bezwen l, ou wè tout peyi an nèt. Se Ayiti, se Grenadye, tout moun ap felisite jwè yo. Wi, se nòmal genyen k ap toujou la, k ap toujou di, a, yo pa pral pyès kote, ap toujou gen sa. Ou pa ka enpoze sa. Men, majorite pèp lan, yo toujou kanpe dèyè seleksyon an pou yo sipòte, paske yo sot fè yon bon match, yo genyen. Yo sot kalifye pou Copa America, yo sot kalifye pou Gold Cup. Yo satisfè de sa. E se sa ke n genyen. Donk, lè n pa gen posibilite pou n rive la, kounye a la. Si moun sa yo te gen mwayen, yo ta fè. M raple lè n chanpyon an 2007 la, zanmi m, lè m rive Laplenn bò lakay mwen. Se de ti malerèz ki pa gen anyen, k ap pote diri pou mwen, k ap pote lèt, k ap pote sesi. Gon nèg ki di, monchè, ou wè ou menm, zanmi pa m, m p ap ba w manti, ou wè depi w ki gen bèf. Misye di, chak maten, m ap pote 2 lit lèt pou ou. Bagay, ou wè moun yo, moun k ap ban m patat, k ap ban m bannann, peyizan, moun ki, ou wè sa m di la, chabon. Ou wè moun yo, yo kontan. E pa moun ki gen anyen pou yo vwa foutbòl non. Yo pa gen anyen, men moun yo kontan. Ou wè sa m di la, se avèk ti sa yo genyen, moun ap pote nèg ki gen boutik. Di a monchè, mango, l ap ba w mango, l ap ba w kokoye, tout bagay. Tout bagay, men lakay mwen plen bagay. M di, mezanmi, m oke. Moun yo pote bagay yo vini men. Se sa yo genyen, ou wè moun nan sa l genyen pou moun nan montre ke li konprann sakrifis ou sot fè a. Alò, ou imajine nou al Trinidad, nou kite fanmi nou, fè yon pakèt tan Trinidad, san 5 kòb nan men nou. Nou pa gen yon goud, n al fè yon sakrifis. Kote ke nou te al an objektif, nou di ke fòk nou bay moun sa yon kè kontan e nou bay li. Depi w gen objektif, depi w vle vre, w ap kapab. Alò, m panse ke la seleksyon ayisyèn de foutbòl al Nikaragwa avèk yon konfyans, epi yo defye nou menm. Epi pa bliye se pou nou te al Trinidad sa n al chanpyon, se nan baraj nou te pase. Wi, nou te jwe avèk nan baraj, nou pase a, m kwè se te Nikaragwa, non, pa Nikaragwa, non. Men se youn nan ti Antiy yo kanmenm. Nou al nan baraj avèk yo, nou kalifye sou yo. Nou kalifye. Bermude. Bermude, Bermude. Nou kalifye sou yo, e kounye a, lè n al nan konpetisyon kounye a, nou di tèt nou konsa ke chanpyona sa a, se pa nou li ye, twofe an pou nou tounen avèk li Ayiti, paske gen anpil moun, se sèl sa a, nou menm antanke jwè nou kapab ofri moun yo. Kote ke tout moun t ap batay, tout fèt yo nou te pase yo deyò, nou batay ansanm. San senk kòb. San anyen ditou. San anyen. Men nou te nan yon anbyans kote ke nou pran plezi nou jan nou vle, nou alèz, nou bay blag, nou pran nèg manje ansanm, nèg. Sa se te yon anbyans ke nou te genyen. M panse se sa ki te al fè diferans lan. Men ou wè ke nou t al batay, nou di nou pral pote twofe sa lakay nou. Se anbyans sa ke nou genyen. Lè n rive Ayiti, ou wè kijan moun yo te resevwa nou. E se si youn nan bagay ki make m. Se pi gwo moman ke m pase mwen menm depi m ap viv foutbòl pou seleksyon an. Youn nan bagay ki make m nan moman sa, se m wè lè n pral antrene, n pa gen kote pou n al antrene menm. Nan raje. Wè. Nan raje, pa gen teren, pa gen teren, yo pa ba nou teren, paske e sou kont nou, pa t gen, pa federasyon ki te al resevwa nou, sou kont nou te ye, paske m raple te gen pwoblèm politik, te gen kanaval an Ayiti, se sa k fè n te kite peyi a, se sa k fè n te kite peyi a bonè, nan raje n ap antrene, pa gen kote, pa teren, zèb, men wotè zèb yo, ou wè sa m di w, n ap antrene nan zèb, nan lapli, nan raje, epi n al fè yon eksplwa konsa. M panse ke depi w vle, menn, e sa fè mwen m toujou di, jou yo bati ekip sa a, avèk jwè k ann Ayiti ki vle jwe, ki gen anvi de jwe, ou kapab wè efektivman n ka fè yon diferans. Men, si n al pede voye chache moun ki pa gen anvi de jwe tout bon vre, ki vin fè bwòdè, paske nou konn mantalite foutbolè nou yo, depi nèg la kòmanse gen yon ti kòb nan men l, li yon ti jan fè enteresan, li pa vle bay tout li menm efektivman. Alò, se sa k fè jounen jodi a nou pral fè 2 zan san foutbòl, ki ap retire nan feeling mwen, k ap retire nan feeling mwen, paske m panse ke nou ta pral fè anpil djòlè, lè mesye yo pa vin la kounye a, kote m pral pran plezi m la. Ou konprann, se la pou nou pran plezi m, pou nou fè djòlè, pou nou fè yon seri de bagay. Alò, Sèf Guillaume, nou rive vè lafen de show sa, man, se te yon plezi, nou di w bon retou ankò, man. M pa konn ki sa w vle rapidman pou pataje avèk fanatik yo de sa w te fè ankò an Espay, man. Non, men mwen di w mèsi paske ou te fè yon bon travay pandan ke m pa la e m panse se sa k Sport Mag la, ke m la ou pa, e menm bagay la. E m ale an Espay, se menm bagay la, gen de imaj ke m pran, m di ok, Roody pa la, se kòmsi se Roody ki te la. Donk, tout moun ap gen posiblite pou yo swiv. Antouka, m di nou mèsi paske nou te pasyan, m retounen, m di m kontan ke m retounen e ke nou la, Sport Mag retounen nòmalman. Li, alò, pa retounen, li te toujou la. E ke m kontan m retounen, e n ap kontinye semèn pwochèn, man. Yeah, man. Se sa. Alò, mezanmi, mèsi paske show sa te rann posib gras a T-Mobile. Pa bliye, ou menm ki bezwen sponsor gwo show sa, rele nimewo anba televizyon sa, show de haut niveau sa, show de premier nivel sa, tanpri mezanmi, vin sipòte mwen menm, vin sipòte Stéphane pou show sa al pi lwen ke kote li ye a. Bye bye tout moun mwen nou, bizou. Mwah. Yeah, man.